Hey guys! Hey! Kliyan m yo ki Santiago, ki Chili, kliyan Napo Depo yo. Mwen menm Johnson Napoléon, m te pwomèt nou, ofiramezi n ap grandi biznis lan, n ap vin fè livrezon pou ou. Enben, si w nan Santiago, Napo Depo fè livrezon gratis. Si w andeyò Santiago, enben, Napo Depo ap delivre kèlkeswa sa w achte a nan konpayi bis ke w chwazi a nan stasyon santral pou l delivre l pou ou. Ou pa bezwen vin Santiago kounyela pou w vin achte ankò bon pwodui nan Napo Depo. Jis rele nou nan nimewo ou wè anlè a, fè òdè ou yo, epi n ap delivre l ba ou. Men kijan l fonksyone. Napo Depo nou te gen 2 pri. Nou te gen yon pri pou moun ki vin achte yon grenn. Epi nou te gen pri pou moun ki bezwen achte 50 kès pi plis. An gwo. Kounyela, lè w rele nou, n ap ba w pri, menm pri nou t ap vann moun nan Lovaliedol pou l revann ou lan, n ap ba w li nan menm pri a. N ap delivre l gratis pou ou Santiago. Si w andeyò Santiago, w ap peye pou pote l vini pou ou, men n ap delivre l nan stasyon santral pou ou. Bon pwodui Napo Depo yo, nou fè livrezon kounyela. Nou gen yon machin k ap fè livrezon, nou pral achte yon lòt machin ankò, sa vle di n ap gen 2 chofè k ap delivre pou ou. Kèlkeswa ou menm ki gen yon almasèn oubyen ki bezwen achte yon pwodui, ou gen yon fèt, rele nou nan Napo Depo, n ap delivre l nan next jou a. Sa vle di ou order jodi a, n ap delivre l demen pou ou. Ou pa bezwen pè, Napo Depo, n ap delivre bon pwodui ayisyen pou ou. Rele nou pou n kapab fè livrezon pou ou. Tchaw tchaw, thank you, m ap ret tann ou.